bonswa tout zanmi nan 4 kwen mond lan, se Bilten an ki antre lakay ou nan mikwo a se zanmi w Angeline Michel, redaksyon Emmanuel Hubert, mise en onde Gaënty Emmanuel. Ou ta renmen biznis ou byen mache? Eco Journal se solisyon an! Nou gen espesyal pou tout antreprenè, ti biznis, gwo biznis, n ap planifye avè w. Rele nou kounye a nan 36 23 44 04, Eco Journal la pou sèvi w. Pa gen maji nan sa, pou pwogrè biznis ou, n ap mache avè w. Ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide deklare jounen dimanch 26 mas 2023 sa ki ap pase nan peyi a se rezilta kontra sosyal 2004 yo. Li denonse pil akò k ap siyen yo e kalifye yo de akòdeyon. Li mande popilasyon an pou met tèt yo ansanm pou sòti nan kriz ensekirite k ap sakaje yo. Plizyè moun nan vil Ench denonse ajan imigrasyon ak imigrasyon vil la yo ki ap fè move zafè nan biwo yo. Selon sa moun yo fè konnen, si w pa gen referans yo gwo zotobre nan vil la, ou dwe gen 50 mil jiska 100 mil goud jis pou fè yon foto paspò. Ansyen senatè Nenel Cassy ak òm dafè Steve Coaly se 2 nouvo moun peyi Kanada anonse li pran sanksyon kont yo. Mesye sa yo akize nan tete lang ak bandi, move zafè, pou site kèk sa yo repwoche yo. Rudolph Jaar rekonèt vandredi 24 mas 2023 devan yon tribinal nan peyi Etazini ke li te peye kote pou Kolonbyen yo ki te touye Jovenel yo rete. Li fè konnen tou li te jere ajan ki t ap bay prezidan sekirite yo e li te jere lòt moun ki te patisipe nan krim nan. 2 bandi ki se manm gang Kanaran nan mouri nan Karade nan komin Taba dimanch 26 mas 2023 bò 8 è nan maten. Moun yo pa rive idantifye sou moto touye ak bal komèsan Lony Trantius nan vil Okay yè dimanch lan pandan li tap soti nan mache pou li antre lakay li. Bon nouvèl, direktè radyo RCH 2000 lan, Lebrun Saint Hubert jwenn liberasyon li nan nan men ravisè yo samdi 25 mas 2023. Zanmi telespektatè, telespektatris, se la nou mete yon fen nan bilten an. Ou kapab swiv nou sou Facebook, Twitter, YouTube e antre an kontak ak nou nan 36 23 44 04, 40 90 57 87. Yon remèsiman espesyal avèk PDG nou Emmanuel Hubert, metè an ond nou Emmanuel Gainty, redaktè Jackson Junior Rainville, Dieuva Oxydor, Xavier Ronald, Valdony Fleurissaint, Marie Dony Erzilien, epi mwen menm Angeline Michel. Nou se Echo Jounal.